Bonjour. Bonjour, madame. Merci. M ap pran yon Benedicta, silvouplè. A pwoblèm kouran sa, kòman nou fè bwason yo byen glase konsa? Sa k pase? Oh oh ma chérie, ou pa fè nouvèl? Avèk Cancel Communication, tout pwoblèm ou ap rezoud. Ou wè Cancel Communication, li vini avèk yon frijidè Panas ki rechajab. Li ba w 8 èdtan. 8 èdtan, se si l pa byen chaje wi, epi depi l byen chaje, l ap ba w plis. Ak Cancel Communication, pwoblèm ou fini cheri. Ou wè mwen menm, m pran youn, m pral pran lòt. Degaje w, al fè desanm ou bèl. Ou wè ou fè chemizèt la, lòt semèn, se mayo y ap fè wi cheri. Ak Cancel Communication, tout pwoblèm ou an rezoud. E se pa sèl frijidè a, li vann telefòn, li vann tout akseswa ki gen rapò avèk elektrisite cheri. Degaje w, fè mayo w fè desanm ou bèl. E pa sèl desanm nan, lavi w. Ebyen ok madam, m pral kouri pran pa m nan la byen rapid, m pral fè mari m achte nenpòt 2 pou mwen la paske m santi m ap gen bezwen l. Ou konprann? Ban m yon bagay wi, ban m adrès la non. Se sa m t ap di a ma chérie. Adrès la se pa lòt kote, se nan ri 54, Faustin Premier, Dèlma 75. Kouri vit al pran pa w la avan l two ta. Paske mwen menm deja di w sa se yon lòt m pral pran. Pa bliye, lè w rive di se manbo 100 pite Stardens ki voye w pou w ka jwenn discount pa w.